Obeyisans devan kòmandman Kris la se sèl mwayen pou moun rive renmen. Se pou nou obeyi, hein, se pou nou obeyi devan Bondye, devan Bondye, devan Kris la. Se sèl mwayen sa wi. Hein? Se sèl mwayen sa pou nou rive renmen. Si m pa gen kè sansib, si jounen jodi a la, m tande sè Merlange nan yon pwoblèm la, gade lòtrejou la ou fè kenpòt mwa 15 jou, kenpòt mwa 15 jou lopital, mwa 15 jou sa, mwa 15 jou sa, m pa kay wè w kote w ye kapital la, men m toujou an koneksyon ansanm avè w, m ap pale ak Bondye, pase nou gen mèt, nou pa yon pitimi sangadò. Ah si m tande sè Melange nan pwoblèm, se sè Melange ki nan pwoblèm. Oh sè entèl ki nan pwoblèm nan. Sa pa regade m. Kòman li pa regade m? Tout moun Bondye bay plizyè kalite don. Gen moun nan se men li ka lonje ansanm avè w, e pa vre? Men gen moun nan Bondye bay gras la, se pou depi w wè li di, Seyè gras se gras li ye. Bondye ap fè w gras. E gen moun nan, se yon sèvis li ka rann ou, li rann ou sèvis la. Bondye fè tout moun gen sa yo ka fè. E ou bon nan sa w ka fè a. Tout sa Bondye ba w pou w fè, ou bon ladan l. Tout sa w ap fè pou Bondye, se pa ou ki chwazi fè l, se Bondye ki ba w fè l, ou pa ka wont ladan l. Depi w pale ak Bondye, l ap tande w. Enben, se lanmou sa Bondye ap di nou pou nou gen. Se pou nou obeyisan. Si nou pa obeyisan, nou p ap ka renmen. Menm jan li renmen nou yo, Kris se bay, Kris te bay egzanp lan li menm. E vre, Jezi bay egzanp kòman pou nou renmen an li menm. Jezi vini, li desann byen ba. Anvan ke Jezi mouri wi, li desann byen ba. Jezi imilye, li desann li. Gade, li obeyi ak volonte kiyès? Li obeyi ak volonte Bondye. Bondye, Jezi Kris, Pitit Bondye vivan an, li obeyi ak volonte Bondye, jouk pou l mouri pou limanite. Hein? E pa Jezi ki te deside desann vin mouri a non. Se volonte Papa l li t ap akonpli. Ak lòd Papa l te bay. Pou li vin mouri, poukisa pou limanite li vin mouri volontè. E tout sa wap fè pou Bondye, ou dwe fèy avèk volontè. Si map rann ou yon sèvis la, m dwe rann ou sèvis la avèk volontè. Tout sa wap fè pou Bondye ou dwe fèy avèk volontè. Paske ou wè Jezi li menm, li te vin mouri avèk yon volontè. Avèk yon obeyisans volontè. Jouk pou l mouri, jouk pou l mouri, pou limanite. Avèk sa, li renmen Bondye tankou Bondye renmen l. Tande! Jezi Kris renmen Bondye tankou Bondye li menm li renmen l. Paske li obeyi ak volontè. Li prè pou sa Papa l voye l fè a. Ebyen sa w wè, Jezi vini, li asèpte li mouri, ebyen yo klouwe l sou kwa, volontè, hein, li plenn, volontè yo maltrete Jezi, volontè, avèk yon volonte, li gon volonte solid. Gade, mwen menm ansanm avè w, si nou la, nou pa la pou nou la, men nou dwe la ak volontè. Ou pa la chak jou, men lè w vini mande Bondye enèji, lè kantik la ap chante, pou chante volontèman, se pa fòse pou yo fòse w. Se pou kanpe la pou leve men w anlè, pou leve men w anlè, balanse men w ak tout kouraj ou, ak tout fòs ou, volontè, paske Bondye fè yon bagay nan vi m. Paske Bondye kraze sèkèy pou mwen. Paske Bondye fè m pami moun sove. Paske Bondye pa kite m mouri, li te rale m nan bouch twou a. O, tankou a maten an ou menm ou vini la, Dasani la maten an la. Se pou m wè men nou anlè, pou n ap balanse men nou anlè, pou m wè n ap kouri la, paske volontè. Se pa mwen k pou di, gade, Dasani, leve men w non. Se pa mwen k pou di, e, sè Bèlanj, balanse men w non, chante non pou Bondye. Non! Epi w soti lakay ou ak tout volonte, ak tout rekonesans ou. Pandan w t ap sot lopital la, ou sot lopital la avèk tout rekonesans ou, avèk tout obeyisans ou. Se pa moun m ap ki te di m chache Bondye. Se pa moun m kwè ki te di, leve men m anlè, balanse men m, priye. Non, m ap priye volontè. M ap adore volontè. M ap lapriyè volontè. Tout sa m ap fè, m ap fè l volontèman pou Bondye. Menm jan Jezi Kris te obeyi ak volonte. Gade! E se sa k fè jounen jodi a, gen anpil moun, si tout sa yo t ap fè, se te nan obeyisans volonte Bondye yo te fè l, yo pa t ap pran gwo kou. Yo pa t ap pran gwo kou e yo pa t ap echwe. Tout sa w ap fè, fè l volontèman. Si w wè Bondye ba w yon kapasite, se men w ka lonje bay yon frè ou yon sè w, lonje men an. Pa fè sa w pa gen volonte pou fè. Si se lave oubyen yon sèvis moun nan kay rann ou, sa w wè gen volonte pou fè a, pa okipe w, se li l ap fè. Pa bay obliga pou l fè yon lòt, ou pa konn si gen volonte pou l fè lòt la. Kite l fè sa l ap fè a. Bondye beni w maten an. Glwa a Dye. Gade! Li di, Se sa menm atò di yon lòt. Gade egzanp lan li menm. Li te obeyi volonte Bondye jouk pou l mouri. Se sa menm atè, otè a di yon lòt kote. Otè a di yon lòt kote, li di, Men sa ki fè nou konnen sa se sa menm sa renmen an ye. Jezi Kris bay lavi l pou nou, se poutèt sa nou menm tou se pou nou bay lavi nou pou frè nou yo. Ou tande la, gen yon lòt otè ankò, li di se pou sa menm Jezi Kris bay lavi l pou nou, nou menm nou dwe bay lavi nou pou yon frè, pou yon sè. A, gade! Pou m konnen sè Jaklen se sè m li ye, pou m konnen sè Jaklen se yon sèvant Bondye. Pou jan sè Jaklen ap fè efò la, l ap fè efò devan lòm, pou Bondye, nou menm nou konsidere nou pa anyen pou Bondye. Nou konsidere nou pa fè anyen pou Bondye, pou Bondye. Men pou lèzòm, gen de fason ou wè yon moun ap fè efò pou l chache Bondye plis ke yon lòt, moun sa a, li pa ka nenpòt je, li pa ka nenpòt moun nan je nenpòt moun ki pa kanpe sou anyen. Pou Bondye nou konsidere nou menm nou pa anyen. Men mwen m pou yon lòt, tankou wè, ki pa chache Bondye menm jan ansanm avè m, m yon afè. Si w ap fè levanjil la yon jan, w ap bay kote pou yo pale w mal nan levanjil la. Mwen menm m ap bat pou m fè efò pou m bouje tout ti tout. M pa menm avè w. Si Bondye di m mwen m s on egzanp pou nou, m konsidere mwen m s on egzanp. Se pa mwen ki chwazi m kòm yon egzanp, men se Bondye ki di m s on egzanp pou nou. Fò n kwè nan sa Bondye di a. Si Bondye di mwen menm s on miwa pou tout dam, si Bondye di mwen s on miwa pou dam legliz la, enben m pa dwe abiye nenpòt fason non. S on miwa m ye, se sou mwen y ap kopye wi. Gade! Se pou nou bay lavi nou pou frè nou tou, menm jan Jezi te bay lavi pou nou an. Gade, li di, nou sonje, jodi a, te trayi Jezi. Jida, eskize mwen, nou sonje Jida te trayi Jezi. Pyè rive nye Jezi, epi Pyè, Jak ak Jan te rive ap dòmi nan moman yo te dwe ap priye nan jaden Jestemani. Pa gon fadjo ladan l non. Hein? Pa gen lòm ki bon nèt non. Enben w ta di konsa se ansanm avè Jezi yo t ap mache, yo te ka bon nèt. A jounen jodi a, si w anba yon pastè, pastè a panse ou menm li menm s on Bondye li ye, dèske w ap fonksyone ansanm avè l, ou dwe bon nèt. Pa gen moun ki bon nèt. Men si yo t ansanm avè Jezi, yo pa te fin bon nèt. Si yo te fin bon nèt, gade, Jida te nan mitan yo, pami 12 la. Jida, sa y fè? I trayi Jezi. Gade, Pyè menm rive kisa? Pyè nye Jezi. Poukisa Pyè te nye Jezi? ansanm avè Jezi. E sa Pyè te di Jezi, li te pwomèt Jezi pou li rive mouri avèk Jezi, wi, papa. Men lè moman sa a vin rive, lè gwo van sa a vin ap vante, hein, sa Pyè di li pa konnen Jezi non, papa. Ou pa wè ou ka la ansanm avè yon menm mari ou menm, pitit ou, yo ka di yo pa konnen w wi. Yo ka soti deyò a la, yo ka jwenn yon moun ap pale w mal, yo pap rantre nan pale mal la, men yo pap di, ah, m konnen manman m pap fè bagay sa, m konnen madanm m genyen an li pap fè bagay sa, m konnen mari m genyen an li pap ka fè bagay sa, e pa vre, li pa fè l. Ou pa gen moun pou w non, yo nye w. Nan moman difisil yo, yo nye w. Menm jan ak yon gason, ou ka gen yon mari, li pa la pou li konsole w ni nan detrès, ni nan kè kontan, li pa la pou li kore w, li pa la pou li soutni w menm. Paske gen moun ki gen mari a nan kay la, li gen pou genyen, li gon bare van, men li pa gen pou soutni nan anyen. Li pa konnen lè madanm nan gon strès, pou li pale ansanm avè madanm nan pou li retire strès li. Si tankou wè yon kò leve nan kò moun nan, yon kòlonn lènmi leve nan kò moun nan, y ap pale mal. Men je, men je w. Menm konnen gason an, ou pa la pou goumen, men ou se defans a madanm ou, ou se sipò madanm ou ye. Hein? Ou pa la pou al goumen pou madanm, ou pa la pou al rale manchèt pou madanm, men si w gon madanm, ou konnen w gon madanm, ou wè jan madanm nan ap sèvi Bondye, mwen m pa di sa pou lòt moun, pou mwen m di sa pou mwen menm. M di sa pou mwen menm, paske m t ap pase kote m t ap mache nan ministè a, m gen mari m, li wè kòman m chache Bondye, li wè kòman m sèvi Bondye. 1, Ou pa te la, se vre, e tout tan lè ou pa la, m ap rele w m di jan moun yo ap konpòte avè m nan, m wè kounye a m pa konprann kouman y ap konpòte a, m wè yo montre m fredè, bagay sa yo m pa konprann. M toujou rele w m di w sa, men lè w vini, ou pa di B, ou pa di C. Yo, y ap pale, y ap fè ti pil, y ap fè gwo pil, y ap ban m pote chay, ou pa janm di, a, madanm m konnen m gen an, nan jan l ap chache Bondye a, sa e pa vre. Sa e pa vre. Hein? Ou la, se soutni madanm ou pou defann madanm ou. Lè ou di pou defann madanm ou, se pa goumen ou pral goumen pou madanm ou, men ou la pou defann madanm ou. Gen fanm ki gen nèg ap kouche nan do yo, pito yo pa te gen nèg kouche nan do yo. Bon, ou gason, gason se ou ki defann fanm. Fanm menm defann mari w. An m pa gon ga, m marye ak yon gason, ou pa ka defann mwen, ou pa ka di yon mo pou mwen. Hein? Si w ta, ou soti deyò la w tande moun ap kondane m, bouch ou rete fèmen. Sa vle di ou pa konn kiyès m ye? Non. Ebyen je, Pyè te nye Jezi. E pa mele w sa, pitit ka nye w, mari w ka nye w, zanmi ka nye w. Paske gade Pyè, mesye, Pyè rive nye Jezi. Epi, Pyè, Jak, Jan te rive ap dòmi nan moman pou yo te lapriyè. Ou wè, menm ata moman ou gen pou w fè yon travay pou Bondye, ou kite dòmi pran w, monchè, lè w panse w pa nan erè, ou nan erè. Lè w panse, a, lè a gentan pase, lè pou te vin legliz la la, li pase maten an, a, ou di sa pa anyen. Pou Bondye yon bagay tande paske se leson an ki di sa. Nan moman pou lapriyè a, dòmi te pote de mesye sa yo ale, Jak ak Jan. Nan moman yo te dwe ap priye a, nan jaden Jestemani. Nan jaden Jestemani, yo te gen pou yo t ale, pou yo t al lapriyè, men kisa yo te kite dòmi fè? Dòmi te pote yo ale. Pandan dòmi pote yo ale, gade, kounye, dòmi pote yo ale nan jaden Jestemani, bò kote Sovè yo te tout sa montre, sa montre kijan relasyon nou youn ak lòt konn ye. Gade, relasyon nou youn ak lòt, li pa pèfèk non. Gade, sa montre nou kòman relasyon nou youn ak lòt ye. Maten an la, pandan ke liv la nan men mwen, lè m fin fè lekòl dimanch la, m apral adore, sè Jacqueline li menm, l ap prepare pou l pote, kisa? Pou l pote mesaj. Ebyen, gade, li pa ka kite dòmi pran l non nan plas travay la non. Li pa ka ba yon lòt moun fè travay la li gen pou li fè a non. Depi te deja pwograme l ap fè travay sa, se travay sa pou li fè. Gade! Li di, ak Bondye, relasyon yo pa toujou pafè. Men, kontinye Jezikri pou nou, li pafèt, li san tach. Mwen menm ansanm avè w, nou pa pafèt. Men Jezi Kris avèk nou. Relasyon Jezi Kris, lanmou Jezi Kris ansanm avèk nou, li pafèt, li pa fake. Men renmen m gen pou ou a, on renmen fake li ye. M pap ka sipòte w ak nenpòt fason, ak nenpòt bagay. M renmen w se toutan ke ou pa ka fè m yon bagay. M renmen w se toutan ke ou poko fè m yon bagay, ou poko joure m, ou poko derespekte m, osinon kèlkonk. Men Jezi menm, malgre yo maltrete Jezi, yo klouwe Jezi sou kwa a, yo krache nan figi Jezi, yo bay bwè vinèg, li pa janm demèt. Li pa janm sispann renmen nou, li renmen nou. Se sa k fè leson an di nou, Jezi pa renmen nou fake, se nou menm ki gon renmen fake pou frè avèk sè nou. E renmen Jezi a, li pafèt e li san tach. Di m jounen jodi a kiyès moun ki san tach? Tout moun. Tout moun gen tach. Gade, li di frè ak sè m yo, ann kite Lespri Bondye a mennen nou pou nou yonn renmen lòt olye pou nou yonn ap trayi lòt. Ou tande? Ann kite Lespri Bondye a mennen nou pou nou yonn renmen lòt olye ke pou n ap trayi lòt. Waw, mesye! Olye ke ann kite Lespri Bondye a, tout moun k ap trayi frè yo, k ap trayi sè yo, se Lespri Bondye a yo pa gen. Kouman m ka fè di pou m nou rasanble ansanm avè w, nou chaken nou gon kote nou pral chache repo, epi pou se mwen k ap fouye twou anba pye w pou plonje? Hein? Ou chita bò kote m ou kwè nan mwen. Epi mwen menm m ap fè ti pil gwo pil. Gade! Nou menm, annou obeyi ak lòd Bondye yo, olye ke pou nou ap rayi frè nou, pou n ap trayi frè nou, annou renmen pito. Paske renmen an li menm, se li menm ki klase an premye pozisyon. Gade dezyèm pwen leson an, li di, obeyisans devan lòd Kris la fè nou vin zanmi Bondye. Gade nan labib yo di nou Abraram te renmen Bondye, li te zanmi Bondye. Abraram kiyès li te ye? Li se zanmi Bondye, papa lafwa. Gade istwa bon zanmitay sa te fè Bondye devwale plan li menm Bondye te genyen pou l detwi Sodòm ak Gomò Bondye te di. M ap di nou yon bagay, lè ou se youn k ap lapriyè, pa gen anyen k ka kache devan w. Pa gen anyen k ka rete pou w wi, Bondye ap dekouvri w tout bagay. Lè lènmi ap fè maji a, lènmi an pa fè maji a pou konnen, men èske w pa konnen? Ènmi an t ap janm di w l ap fè maji dèyè do w. E jounen jodi a m ap di w yon bagay, si w yon moun kanpe devan w li di l ap touye w manti, moun sa pa ka touye w vre paske moun k ap touye w la li pap di w. Moun k ap touye w la se anba anba veye l ap veye w dodo l ap dodo w pou li touye w. Gade! Depi w wè se yonn ki konn lapriyè, gade! Mwen avè sè Jacqueline nou toujou konn jène jou vandredi. Epi gon lè jou vandredi, sè Jacqueline pa gen moun pi kite timoun yo, epi m rete. Epi nan samdi, nou deside pou n ale yon jou samdi. Lè m rive anba pye bwa a, m kòm m plane atè a, m ap priye jou samdi a. Epi, m poko te menm leve pèsòn moun nan priye, apèn m rive, m fin priye epi m plane atè a. Epi m wè Dasani parèt devan m, avè l toute nwa, espri lanmò a vwale l, bòt nwa nan pye l. Rad nwa, on pantalon nwa epi yon bwa chèch nan men, epi banm do, epi m wè fil pantalon an griyen, epi bay do. Epi menm kote yo gentan kite mesaj pou mwen, m bon, m pa li, paske ou konnen m nan jèn nan, m pa li. Gade, Bondye moutre m dja, espri lanmò a kouvri totalman. Gade, epi pandan m kouche atè a, M fin wè sa nan vizyon an, epi m tande yon apèl rantre nan telefòn nan. M di, en en, ban m pran l. Lè m pran apèl la, sèvant sè Ketty ki di, ede Dasani priye, l ap pral opere maten. Enpi m di sè Jacqueline, m di kòman Bondye ye konsa? M di adje, m di pandan m desann atè a la, m fè vizyon, m wè Dasani tout e nwa! Bòt nwa nan pye l, e pa sandal bagay non, bòt nwa nan pye l, yon bra kenbe nan men l, nan men goch li. Epi sè Jacqueline di konsa, oh, li pa bon non, espri lanmò a ki kouri la wi. E lè w wè moun nan bay do l, li di, orevwa wi, li di wi. Epi menm kote a m di, ha, Bondye, ou fidèl vre. Menm kote a Bondye wè sa k gentan pase a, li gentan rale l Dasani, li montre m. Epi menm kote a tou apèl la rantre bon m sou gè. M priye, m ranvèse l. Gade, se pa paske m te ale nan jèn nan, e pa paske m te nan kominyon ak Bondye ki fè Bondye te rale l, li te montre m pou m te devye sa m wè a. Si m te chita lakay la, li te ka montre m paske lè w toujou an kontak ak Bondye, e pa bezwen w bezwen bese devan Bondye non pou Bondye di w sa k ap pase. Wi men lè w lakay la, ou te gen dwa swa nan pale ak timoun yo, oubyen ou te ka nan lòt travay w ap fè, ou pa te nan kontak ak Bondye, lè sa ou gen dwa pa kwè, men jou sa se Bondye ki rezève jou sa pou Dasani. Gade, menm kote a. Paske se vandredi ou konn jene. Ebyen se sa, se sa menm, menm kote a sèm, m antre nan batay. Bondye ap mete pawòl nan bouch mwen, m ap batay. M ap priye, m ap priye, m ap priye, epi menm kote ankò m tounen m fè yon vizyon, m wè lè m fin priye a, epi m wè yon kote ki gon ti tou, epi m wè yon ti limyè parèt. Menm kote m wè yon lame moun ki abiye an ble, an ble e blan. Waw! Sa son viktwa ankò, ble blan. E koulè syèl la menm. Gade, lè m gade m wè koulè a, m wè limyè a, Jezi retounen avè l. Lavi a briye, lavi a retounen. E lè m gade m wè sòlda sa yo, m wè kòman moun sa yo ki abiye tout e ble blan, monchè an vès ble, gran rad ble blan. Bondye bay viktwa. Men e si tankou wè, leson an di nou. Ah, men se sa, ble e blan. E m te rale dra tou, m rale dra, m di m chire dra nwa a, m chire dra nwa a, m chire dra tristès la, m chire dra lanmò sa a. Kounye a ke Dasani resevwa yon dra blan sou li, ke yon dra blan desann sou li. Gade, Abraram se te kisa? Bon zanmi Bondye, zanmi zanmitay, zanmitay Bondye. Gade, Bondye pral detwi lavil Sodòm ak Gomò. Pliske Abraram, nan kè l, mwen pa kapab kache Abraram sa m pral fè a. Sa Bondye di la? Jezi di, li p ap janm ka kache Abraram, bon sèvitè l sa a, zanmitay li sa a, kòkòday li sa a. Ou pa wè, lè w gon zanmi, ou kwè nan zanmi an, lè w pral fè yon bagay, w ap di, a, m p ap di tout moun sa non, men m ap di sa. Paske mwen menm gen bagay m konn santi, m pa gen moun m di sa, m di sè Jaklen, a pafwa m di sè Jaklen, men sa m santi wi, m di men sa m santi wi. Men sa m santi. Men kòman m santi m. Men tèl bagay, tèl bagay ki fè m santi m konsa. Gade, ou p ap pa gen yon moun pou di yon bagay. Ebyen, Bondye di, li pa ka detwi lavil la san Abraram pa konnen. Gade. Nan Jenèz 18 vèsè 17, reyalite sa a ilistre trè byen relasyon Jezi gen ak disip li yo. Sèlman yon senp relasyon mèt la, sèvitè, Jezi te di disip yo l ap rele l zanmi paske li fè yo konnen tout sa Papa a te montre l. Gade, enben, Bondye voye envitasyon bay Abraram pou l pale l l ap pral detwi lavil la. Tout sa ki gen pou fèt nan tan an, tout sa ki gen pou rive nan tan an, ou pa wè Bondye konn revele sèvitè yo sa k gen pou rive? Gen maladi konn ap rantre sèvitè yo, li gentan di yo, Ane sa a, men kòman l ap ye, men kòman ane sa ap ye, men sa ki gen pou rive nan ane a, si yo pa priye, men sa k gen pou rive. Enben, se zanmi Bondye yo ye. Se tankou Abraram yo ye. Tout moun ki tankou Abraram, Bondye p ap kache w anyen. Bondye gen ap pran, ap pran w, l ap di w l ap pran w. Gade. Epi li di, rele zanmi paske li fè yonn ak yo. Tout moun ki fè yon sèl ak Bondye, yo se zanmi. Kontrèman a koutim epòk la kote se elèv ki te chwazi mèt yo. Nan tan sa a, w tande, se elèv ki te konn chwazi mèt yo. Se Jezi pito ki te chwazi disip li yo. Men disip yo li menm, kiyès ki te chwazi yo? Se Jezi Kris ki te chwazi disip li yo tankou bon zanmi pou Seyè a. Nenpòt ki sa yo ta mande Papa a nan non Seyè a, Papa a ta fè l pou yo. Enben, jounen jodi a, mwen menm ansanm avè w, si n ap mande, nenpòt sa nou mande nan non Jezi, Pitit Bondye a, Bondye menm, li va ban nou. Gade. Pou te gen m la maten an la, fò m te gen yon manman wi. Pou te gen m la maten an, fò m te gen yon papa wi. Ou menm pou w la maten an, fò w te gen yon manman ki te fò, fò w te gen yon papa ki fò wi, e pa vre? Enben, Jezi li menm, tout sa w mande nan non Jezi Kris, w a resevwa l, Papa a va ba ou sa w ap mande a. Ou tande? Papa a va ba ou sa w ap mande a. Gade, li di, nenpòt sa yo mande Papa a nan non mwen, Papa a ta fè l pou yo. Ala yon gwo privilèj kretyen yo genyen nan Kris la! Gade Jan. Ou tande? Gade Jan 14, vèsè 13 a 14 la. Nou gen privilèj pou nou mande Bondye sa nou gen nesesite pou nou jwenn. Nou gen privilèj kounye a, e pa sakrifikatè non. Hein, pou nou ap fè sakrifis bagay sa yo pou nou ka jwenn Bondye non. Nou gen privilèj. Tout moun ki chache Bondye, y ap jwenn Bondye. Ou rele Bondye pandan w antrave lopital la, ou pa jwenn Bondye? Hein? E lè w lopital la, lè Bondye pral voye w vini, ou pa dòmi, ou wè ou te wè nan yon gran, ou nan yon gwo lanmè, w ap nwaye nan lanmè a, epi yo wè w soti. Sa Bondye akonpli avè w, Bondye retire w kote w te ye a. Bondye akonpli ansanm avè w. Ou wè sa, ou pote viktwa sou li, ou gen pouvwa pou domine l kounye a, se pou w fè kè w kontan kounye a. Tout sa w t ap mande Bondye nan malad a, Dasania, Bondye fè l. Se remèsiman pou ba Bondye. Gade, se sa leson an di maten an. Li di, gade, pandan disip yo t ap viv gwo privilèj sa a, yo se sèl bagay yo pa t dwe janm bliye, se pou yo yonn te renmen yonn lòt tankou Kris la te renmen yo. Malgre sa, nan tout bagay sa yo, piga jis disip yo te janm fè kisa? Piga yo te janm bliye renmen nan Kris la. Ki te fè Jezi te vin mouri pou nou an, li renmen nou yonn lòt. Se la leson an kanpe. Nou prale nan konplete yo. Nou prale nan konplete yo. Konplete. Gwo kòmandman Seyè a te bay disip yo, se te pou yo te fè kisa? Pou yonn renmen lòt. Pou yo yonn renmen lòt. Pou nou yonn renmen lòt. Konplete. Moun ki obeyi Jezi nan sa l ap mande yo fè yo, fè yo fè kisa? Zanmi Bondye. Hein? Fè yo zanmi Bondye. Fè yo zanmi Bondye. Amèn. Ok, ann ale. Twazyèm. Kilès pèsonaj nan Ansyen Testaman an nou jwenn ki te zanmi Bondye? Abraram, zanmitay Bondye, Abraram. 4, Ann ale! Paske Abraram te zanmi Bondye, ki sa Bondye te di nan kè li? Paske Abraram te zanmi Bondye, Bondye di nan kè li, Non, m p ap kay detwi lavil Sodòm ak Gomò san m pa di sèvitè m nan. Gade! 5, N ale. Poukisa Jezi te di disip li yo l ap rele yo zanmi? Pou yo ka Fè yon sèl avè l. Hein? Se pou yo te ka toujou rete nan renmen. Gade! 6, Resite tèks dò a. Ah, fò n al resite wi. 6 la, li di, resite tèks dò a. Jan 15, vèsè 22. Hein? Se pou nou yonn renmen lòt jan mwen ren. Se sa wi, sizyèm nan di. Sizyèm nan se menm tèks dò a wi. Se pou nou yonn renmen lòt. Gade, resite tèks dò a. Poukisa Jezi te di disip li yo l ap rele yo zanmi yo, se pou yo yonn te ka renmen yonn lòt? Gade, si m pa renmen w, Jezi pa zanmi m. M ap pale de Jezi, se vre, men Jezi pa konnen m kòm zanmi. Si w pa renmen m, Jezi pa konnen w kòm zanmi. Paske se sa l di nan sizyèm kesyon an, se pou nou yonn renmen yonn lòt. Ki sijè leson w t aprann maten an? Lòd. Lòd pou nou yonn renmen lòt. Pou nou yonn renmen lòt. Ann ale nou menm sèl.